Lapolis Nasyonal Dayiti, nan non Wo Kòmandman an, nou felisite tout polisye ki ap batay sou plizyè fwon depi yon bon bout tan nan plizyè zòn nan è metwopolitèn Pòtoprens la. Kòmandman tou felisite tout inite de ranfò yo ki toujou prezan a chak fwa ke genyen yon pwoblèm nan yon seri de zòn e ki yo menm tou aplike de sans de responsablite ak disiplin nan kad batay k ap mennen pou konbat aksyon gang yo. Kòmandman tou deplore lefèt ke gen yon seri de polisye ki pa fè prèv de disiplin nan batay ke yo ap mennen kont gang yo nan plizyè zòn nan è metwopolitèn Pòtoprens la. Kòmandman an kwè ke jodi a la se tout polisye ki pou met ansanm pou pèmèt ke nou rezoud pwoblèm ensekirite a, men pou sa fèt tou fòk li fèt avèk disiplin, paske nan kad batay ki gen la kont ensekirite a, fòk gen disiplin, fòk gen prensip ki marye ansanm avèk li, batay la kapab pi byen fèt. Gen yon ensidan ki pase nan komin Kenskòf, presizeman nan lokalite Godè, nan lannwit 11 pou louvri 12 avril 2025 la, presizeman nan zòn Godè. E depi lè ke nèg ame yo atake komin Kenskòf, ebyen fòs lòd yo prezan nan plizyè zòn nan komin sa a pou kapab anpeche ke gang yo pwogrese jan ke yo vle l la. Gen plizyè inite espesyalize ki nan zòn Kenskòf, akonpanye de polisye kenyan yo ki yo menm tou o nivo de Kenskòf. Nou konnen tou gen anpil zòn nan komin nan ki sansib, ebyen lapolis toujou fè tout sa k depann de li pou gade kòman yo te kapab kontwole espas sa yo. Pou sa ki rive o nivo de komin Kenskòf nan lannwit 11 pou louvri 12 avril 2025 la, kisa fè a ye, kisa ki pase egzakteman? Premyè eleman enfòmasyon ke lapolis rive jwenn, nan kad ti ankèt yo kòmanse mennen sou sa ki pase o nivo de Kenskòf la, sè ke nou konnen ke gon pakèt inite espesyalize ki pozisyone yo nan yon seri de zòn estratejik o nivo de Kenskòf. Sa ki rive Kenskòf la, polisye yo fè yon fot administratif grav ki mete lavi popilasyon an ak lavi pa yo tou an peril. Selon premyè eleman enfòmasyon ke lapolis dispoze sou sa ki rive Kenskòf la, sè ke polisye sa yo, yo te kite machin ke yo ap travay la nan yon distans, epi tou yo ale dòmi avèk fanm. Se sa eleman de enfòmasyon ke lapolis genyen nan kad ankèt ke li kòmanse mennen. E avèk moun sa yo ke polisye sa yo al dòmi yo, selon enfòmasyon yo, sè ke se de moun ki ta an konivans avèk nèg ame yo o nivo de Kenskòf, ebyen yo voye yo sou do pye polisye yo. Se sa enfòmasyon an fè konnen. Piske polisye yo al dòmi, yo kite machin yo la, ebyen bandi yo vin gen enfòmasyon yo ke polisye yo pa nan machin yo, men ki kote ke polisye sa yo dòmi, ebyen yo pwogrese nan espas kote ke polisye yo ye a, ebyen yo fè tout dega sa yo. Kote ke n ap wè yon videyo ki viral sou rezo sosyo yo, bandi yo ekspoze yon ansanm de materyèl ekipman ke yo pran, ke n vle moun yo konprann. Pa rapò avèk videyo a, fò n poze tèt nou kesyon, èske se yon atak ki fèt sou polisye yo? Ki kote materyèl sa yo te ye? Èske se sou polisye yo ke yo te ye? Èske se nan machin nan ke materyèl sa yo te ye? Men enfòmasyon ke lapolis rive jwenn, se ke polisye yo te abandone veyikil ke yo te ye a pou yo t al dòmi avèk fanm, selon enfòmasyon ke lapolis genyen. Piske yo vin genyen enfòmasyon ke bandi e polisye yo, yo nan kay sa a, ebyen yo atake kay la kote ke polisye yo kouri nan moman atak la, piske yo pa t genyen zam nan men yo, pa t genyen ekipman de travay yo sou yo, tankou jile yo sou yo, ebyen yo kouri. W ap wè ke gen 2 polisye, gen 5 polisye ki blese, ki ap pran swen lopital, gen youn ki pòte dispari. Jodi a, pa rapò avèk sa ki pase a, Enspeksyon Jeneral ouvri yon ankèt, gen sanksyon k ap pran kont polisye sa yo ki yo menm komèt fot administrativ grav sa a. Toujou nan sa ki pase o nivo de Kenskòf la, jan ke nou sot di l la, genyen yon demwazèl ke lapolis ap chache, ke se demwazèl sa ki li menm te ta fè pon kontak avèk lòt fanm pou polisye yo, pou yo te kapab ap dòmi avèk polisye yo. Demwazèl sa se Taïna Derilus ke lapolis ap chache li o nivo de komin Kenskòf e pral gen yon avi de rechèch ki pral lanse dèyè demwazèl sa, se li menm ki li menm te rete an kontak avèk polisye yo e selon tout enfòmasyon yo, demwazèl sa li menm li te an konivans avèk nèg ame yo. Nan moman atak la, polisye yo te dòmi nan 2 kay. Jiskaprezan n ap pale de selon enfòmasyon ke lapolis rive jwenn. Polisye yo te dòmi nan 2 kay, gon kay ke bandi yo atake, yo pran tout materyèl ke polisye yo genyen e ou wè menm am de pwen ke polisye yo, yo pran. Gon lòt kay tou, se maten an, lè brigad dentèvansyon o nivo de Kenskòf avèk ajan SWAT yo ale nan lòt kay la, epi tou yo jwenn yon lòt kantite de materyèl lòt gwoup polisye yo te genyen nan kay sa a, yo jwenn bòt yo, yo jwenn jile yo, yo jwenn zam yo, polisye yo gentan chape poul yo, men lòt gwoup materyèl sa yo, lapolis rekipere yo. Kidonk, jodi a la, nou panse ke pa rapò avèk batay ki ap fèt la, kòmandman lapolis la toujou opte pou gen disiplin, ki toujou vle ke fòk gen disiplin nan kad batay ki ap fèt la. Si pa gen disiplin, batay la, li p ap pase byen. Nou p ap kapab reyisi batay la si toutfwa ke gen de polisye yo menm pa dakò mache nan prensip, piske nou gen yon enstitisyon ki yerachize. E nou te sot di l deja, enspeksyon jeneral deja sezi de dosye a, gen yon ankèt ki louvri sou sa ki pase a, e toulè 3 veyikil yo, bandi yo ta mete dife nan veyikil sa yo. Se yon sitiyasyon kòmandman lapolis la, li deplore lefèt ke se konsa sa pase, e sou konpòteman polisye yo tou pou jan ke polisye yo aji, piske nou nan yon zòn ki ostil avèk bandi. On polisye ou nan zòn sa yo w ap batay, ou dwe toujou sou gad ou, ou dwe toujou mete w gadavou, ou dwe toujou mete w opa an ka ou gon atak pou kapab gentan riposte. Vwala ke sa ki pase o nivo de Kenskòf la, se pa sa l te ye ditou. E gen yon ankèt ki louvri la sou sa ki pase Kenskòf la, genyen sanksyon k ap pran kont polisye sa yo, yo menm ki enplike nan sa, ki pèmèt ke lapolis gen 3 veyikil ki pèdi e gon kantite de zam, kantite de minisyon, de jile, tout ekipman ke polisye yo te genyen, bandi yo pran yo, yo ale ansanm avèk yo. Se yon sitiyasyon ke kòmandman lapolis la ap swiv de prè e gen yon ankèt, jan nou sot di l la, ki louvri sou sa. Trè byento, n ap konnen ke kisa ki sòti nan kad ankèt sa, men pou le moman nou te vle pataje enfòmasyon sa yo avèk opinyon an pou nou te eksplike yo kisa ki pase egzakteman o nivo de Kenskòf. Wi, polisye yo sibi yon atak, se vre, men se pa yon atak ke gang yo fè sou polisye yo pandan ke yo ap batay. Pito se polisye yo ki kite veyikil yo nan yon espas, epi tou y al dòmi avèk fanm. Se sa enfòmasyon an li ye. Gen ranfò ki rive e yo kontinye kenbe zòn nan, gen lòt inite espesyalize ki kontinye kenbe menm zòn sa a, e jan nou di l la, gon polisye malerezman ki pòte dispari.